Ban m presyon. Anyen ou pa ka fè m cheri. M ap pran tout. Pil sa w wè k ap vin bale devan pòt lakay la, pa okipe youn nan yo. Jan w wè yo la la, tan yo landjèz. Sa di m. Enben ok dakò, e sa pou fè achte l pou yo? Enben ok, enben ann ale. Ann chè, ann antre la. Dakò. So, Joly m kapab di w so m son moun ki trè konprenab, m konprann ou ase byen, konprann? Donk m pap ba w manti, bon se yonn nan bagay k ap fè m renmen w plis. Bon, m pa byen di w depi lè ke m te rankontre w la, m gen vrèman lanmou nan kè m pou ou. Ou pa ka kouri di w gen yon lanmou nan kè m pou ou, m pa konn si w pa gen mennaj, si w pa gen konplis de. Wè sa k te pase lòt jou? M te ba w yon kalòt nan bò sa. Si tout fwa yon bagay konsa ta pase ankò. Ou wè sa m te fè w lòt jou a, sa pa anyen. E sa k ap vini ap pi di ke sa. Just, wow, landjèz. Pa enkyete w de mwen menm, ou se yon moun apa. Ou sanble vakabon de chen, m pa kwè nan li. Pa gen pwoblèm, nou ap kontinye ansanm e m te byen kontan m rankontre avè w tou. Paske m wè w vin pi bèl. Tèt chaje. Hey! Wouy tèt chaje! Sa va antre. Kòmsi w toujou ansanm avè ti fanm sa m wè a toujou? Bon, ou konnen ke la anvan. Kòman ke la anvan m lan? M pa konprann ou. Oh, m pa konprann ou. Se pa w voye kalòt sou mwen? Jan w wè a. Jan w wè a. Kèt. Wè, se. Sa w wè a se sa. Wè, se pa. E wè si w pa kite fanm sa, m ap tchwe w. Men èske w pa konnen Fayou te la anvan? M pa bezwen konnen sa w ap vin pale m de Fayou la. Ou bezwen yon dezyèm ankò? Wè, depi w dakò. M pa bezwen konnen sa w ap vin di m de Fayou la. Depi w ap pale m de Fayou la, kalòt w ap machande cheri. Wè, depi w dakò. Kalòt w ap machande. M ap jere nou de. M poko janm, m pa bezwen konnen de de. Ki koze de sa? Ou pa menm gen lajan w ap vin pale m de de fanm. Ki koze de fanm w ap vin pale m la? Travayè. Travay mi wi. M pa konnen sa w ap vin di m la, m pa nan koze de fanm pou jere, kòman de fanm w ap jere a? Just pran sa ki nan may mwen, m ap jere nou de. M pa bezwen konnen. W ap kite Fayou, w ap kite Fayou. E vre. Sa w wè m di w lan se sa, w ap kite Fayou. Si w pa ka kite Fayou, ou p ap ka gen m. Ou te konnen m pa t gen lajan Lovely, ou te asèpte ansanm avè m. Ou wè sa w sot fè la a? Pa janm fè sa ankò tande. M ta swete w pa janm fè sa ankò. Antouka ann ale dja. Nan ki koze ale m te ye a? Ay ki jan ti mesye sa yo vin bloke kem granm maten an jezi Ou kwè yo serye Oh letènèl ou kap pwotejem wi Ou kwè mwen renmen yo serye Pa fè mwen renmen yo non Oh kouzin. Sa gen kouzin wap pale pou kòw. Ti gason an wi ki vin bloke kem la. Enben pitit an la li pa la anndan non. Bon ti nèg yo rele Benji, m pa janm wè Benji menm. Ah, w ap pale m de Benji. Benji fè m yon bagay lòt fwa ki vrèman grav anpil anpil. Ou sonje ti dam m t ap pale w de li a, Dasou. M pa konnen Benji ale, l al fè manti sou mwen, di yon kòlonn bagay de mwen, menm kalòt Dasou a rive ban m. Bon, sa w di m la Tine, ou fè m sezi. Menm kalòt menm. Bon, mwen ap fè m ri. Kòmsi, e sa w di, sa w fè Benji menm, sa w di l, ou pa di l anyen? E ou te mande l poukisa l fè sa, li pa sipoze fè manti sa sou ou. Oh. Pa pale ansanm avè l. Kòm ou konnen Dasou e de je nan tèt mwen, fanm ki m tèlman renmen anpil. M pa ba w manti, menm kou Benji voye sou mwen. Li voye kou sou ou, e ou sa w fè l menm, ou pa voye kou sou li tou? E pou te bat ou Benji paske w pi gran pase ou Benji. A sè m, ou konnen lè w ap fè erè sa. Ou konnen men, ti vakabon sa men, li pase menm bonswa li pa di, menm bonswa li pa di non. Misye bay pwoblèm men. Api, ou pa pou pale avè misye men. Oh, sa ka toujou rive, ou konnen se sèvitè de Dye m ye. Sèvitè de Dye, pou pale avè misye men, li gen pou li gate w. Ah bon, ebyen w ap fè menm sa l ap fè a w fè. Bon, pa di, bon, ti pa kite m dòmi nan jan de bagay sa yo. An ou sanlè chite la. Pa pale avè sè a la men, lè m rantre anndan bagay m wè w n a va pale men. Ebyen dakò men. One love wi men. Ok, bye bye. Yeah. Tèt chaje. Kouzin, sa w panse de ti mesye yo la menm? M pa kwè. Ou kwè nan yo? Mwen pa kwè nan yo. Kè m pa an pè. Ebyen kouzin pa kouri pale konsa, ou pa konn si e pa chans nou Bondye voye pou nou. Vye vakabon k ap mache kot a ou kwè ou gentan tonbe monchè ah bon ou malad. Se pa kesyon de tonbe non, ou konnen nou pa ka kouri jije moun san nou pa gade konpòtman yo anvan. Malad ou malad bon ou gentan damou mwen se mwen pa janm damou nèg vye vakabon k ap mache. Pa di sa. Humm yo bezwen pran sa epi pou yo ale. Yo pa gen resanblans vakabon. Humm! Sitou pou sa ki renmen. Kote w wè yo ye la, m pa kwè nan yo menm. Ti pa m nan, m pa kache di w, m kwè nan yo wi. Kilòt ki ta rekonèt ti gason sa w ta renmen la ah. E pa kesyon de renmen non kouz, se kè m ki dezire l, kè m fè m santi l s on bon moun, m ap tante chans lan pou mwen. Ki kesyon de chans wap dim sa la? Vye vakabon bon se sa yo tap chache dja yo jwenn. Ou menm ou pa janm kwè sentom an e lè w wè ou kwè. Mwen wi, mwen kotem nan lèm wè m kwè, mwen pa kwè nan vye vakabon sa yo kap mache nan lari a kou fanm pou granmèsi a mwen. Sa pa wè kòman l pase la? Oh m bon, m deja konn bout li Bendjy bon, e pa mwen ki ta pale de Bendjy bon m konn bout li, m konnen son, m konn li a son Leon li ye. Non, misye son Leon vre. Oh, legliz m prale, ou wè m menm gen pou m gen pou chanje rad paske dja l deja twò ta. Bon, w ap tou al ansanm avè m wi. Pa gen pwoblèm non, n ap Wi, n ap al ansanm paske m gen lontan m poko al legliz tou non. Se sa. Mwen pa gen tan menm. Pa bezwen pale a fanmiy lan konsa non menn, imajine w menn fanmiy lan se pou ou li ye menn, ou pa ka ou pa ka ap aji mal konsa menn, nan lari an ou pran fè yon seri bann de bagay menn, m pa twò renmen yo menn. Yow, si w vle m avè zanmi m avan w kontinye menn, pa pale m de moun sa yo ankò tande menn. Wè nan fanmiy frè frè, m gen sèl sè m nan, sa w wè k kanpe ansanm avèk mwen sa k wè bon la. E sèl demen m gen nan fanmiy mwen tande frè. Li rele Jolly, ou vle pale ansanm avèk mwen de fanmiy mwen pale m de Jolly, pa pale m de lòt ki nan mwen tande papa. Ki bagay, yow, mwen jan m tande frè. Ou vle zanmi mwen avè w sitou pa pale m de fanmiy ok. Yow blòdè, ou konnen nou se zanmi menn m ka pote kèk konsèy pou ou bay menn. M ta byen di w menn pa prete menn paske m pral legliz talè a gen bagay m bezwen legliz. Bòn vwayaj papa. Yow pa bliye menn nou gen randevou a ti medam yo. Pase tcheke m ou ap di kòm. Ebyen ok menn n ap pale. Alright sure, kòm ou gen nimewo m rele m. Ok sa. Yeah. Poste m la. Hum hum piga mò tonbe non mon fi ann moute non pitit yo vin mare nou pa konprann byen. Jan map goumen nèg la pale m de fucking bagay. Bon yo poko wè, yo poko wè. A se lòt semèn nan la, la poukisa m gen ide? Gen bòkò, gen djab, poukisa gen stil sa yo menm? Lòt semèn nan la e jipèt mwen la, jan m wè, solèy m gen m pase, w ap pale. Kalite limena k ap fè stil, m gen pou m fè yo mache tankou chen. E fanmi sa yo k ap fè stil la, bagay sa yo, yo gen pou yo anvi wè m, yo pa ka wè m. Gen jou toujou, m ap just kontwole yo, paske sa m ap di w la, may li ye, may li ye, fò m gen lajan. Se yon bagay ki gentan nan may mwen, kote m nan baz la la, fò m jwe yon lòt fason. Fò m monte nan game lan tou wi. Stil byen. M ap jwe may la kanmenm. Sa m ka fè la? Bagay la toujou prefere m al met mwen kanmenm. Ay wè non sè m nan do di li wi. Ebyen ja, m ale paske li deja twò ta la. Yo yo, tann m pale w. Kote w pral la? Ou legliz la prale menn, lè a gentan rive sou mwen. Ah ebyen nou tou al ansanm, pa legliz la prale la. Nou tou fè l yon fwa menn. N ap tou al ansanm. Men pa pwoblèm. E ou kite lòt radòtè w la anndan? Ah m kite misye anndan. Ou konnen ou Bendji pa moun legliz, ou konnen. Wè fanm sa banm presyon, m gen pou m bwase sa anndan. Mwen la pou m banm presyon. Bonswa. Bonswa, sa gen? Sa vle di Lovely, depi lè mwen avèw nou rankontre, chak chak lè chak lè toujou son diskisyon, son pwoblèm, poukisa Lovely? Sa vle di ou toujou fache ansanm avèm toujou, poukisa? Dim non. M fini avèw, m pa bezwenw ankò, m pa nan griyen dan ansanm avèw ankò cheri, m fini avèw. Sa nap fè la? Ann ale legliz paske m wè toutan son diskisyon, m ta vle Bondye a di yon mo pou nou paske relasyon sa m toujou wè li gen diskisyon, m pa konprann relasyon m avèw, m pa konprann ou menm. Antouka. Demaske w sou mwen ak koze legliz ou la vin mete m ladan la. M te di w m bezwen ale legliz. Ann ale, ann ale, ann ale. Eskize m, pa mwen. Pa mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w tande. Eskize m pa rele m la. M pa nan rele, pa rele m, pa rele. Depi w rele m m ap fè w wont. Non, ok, bon m ap rele w. Sanwont. N ap wè tande. M pa ta jwenn fanm ou an. Mwen nèg Latibonit, bòkò nan mòn. Mwen menm, m di yo m pa nan jwèt isi, yo genlè konnen m nan jwèt. M di yo Latibonit m soti, m sot Kawo Fefe. Mwen wa chaplè twòp tan, m al pran yo a fòs. M al pran yo a fòs. Tonnè. M al pran yo a fòs. Tilètò! M pral fè w fè yon travay pou mwen la. E m pral fè w fè yon travay. Fè travay ou byen. Tilètò m pral voye w al frape 2 bout la pou mwen. Tande yon Rose Kaline, tande yon Fedson. W al travay. M pa nan trase vèvè menm. Vèvè e twòp tan. M pral travay. M ap prepare, m ap prepare, m ap prepare pou mirak Bondye pral fè. M ap prepare, m ap prepare, m ap prepare pou mirak Bondye. Ou pa pran sant li. M ap prepare, m ap prepare mwen menm, m ap prepare pou mirak. Ou pa pran odè li. M ap prepare. Santi l nan wout wi, santi l nan wout wi. M ap prepare. Amen. M ap prepare. Mwen salye nou tout la ki ankò gen chans pou nou rive nan asanble a pou nou kapab vini adore Bondye an espri e an verite. M kontan wè chaken de nou ki ankò isi prezan. M ap mande sè Roscaline silvouplè ap pase devan pou l kapab vini pou nou kapab chante, adore, bay Bondye glwa li menm sèl merite. Mezanmi m ap prepare mwen. Mezanmi oh m ap prepare. Deklare m ap prepare. Ann rekòmanse ankò, m ap prepare. M ap prepare. Yesa. M santi l nan wout, santi l nan wout. M ap prepare. Amen. Ok, frè m ak sè m yo, n ap louvri chan nou nan 144 fransè pou nou kapab chante ansanm, pou nou kapab bay Bondye glwa. Il fait bon à ton service, Jésus mon Sauveur. Qu'il est doux le sacrifice que t'offre mon cœur. Prends, ô Jésus, prends. Prends, ô Jésus, prends ma vie. Elle est toute à toi. Et quand ta grâce est finie, tu m'as. Prends, ô Jésus, prends ma vie. Elle est toute à toi, elle est toute à toi. Et quand ta grâce est finie, tu manqueras de moi. Se ou ki sovè. Se ou ki sovè. Céleste Père en Jésus-Christ, Papa nou ki pi wo nan fon syèl la. Nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou, pou privilèj ou chè Papa. Kote nou desann nou byen ba Senyè, nou leve w byen wo Papa. Kote nou leve chak jou pi devan deja lale pou sa Senyè. Gen sa k ap vini fè n ap mande w Senyè prepare wout la pou yo Senyè. Pa gen pi se yo menm ki vini pou vini Senyè. Men se ou menm Senyè ki pou pase Senyè. Se ou menm ki pou pale Senyè. N ap mande w Senyè pou voye dè fòs, dè pouvwa, dè otorite sot dan lè pou nou Senyè. Nou rekonèt ke nou pa bon Senyè. Nou rekonèt ke nou pa jis Senyè. Sèl moun ki jis la sèl kot se ou menm Wa dè wa. Avè w menm Senyè pa gon lòt ankò Senyè. Nou priye w sa paske nou bon. Ou menm ki Wa ki viv dan lè syèk e dè syèk. Amèn! Frè ak sè m yo, m santi m vrèman kontan paske m wè nou ankò pi fò nou reyini ansanm. E mwen gen yon gran, yon gwo nèg ansanm avè m la ki vrèman enterese nan travay la, toujou la pou fè evanjelis la ansanm avèk nou. E li vini ansanm, li vini la pou ka pataje dè konsèy, dè ide ansanm avèk nou, dè nouriti e ke Bondye te rezève nan li menm pou l pote pou nou, paske san nouriti nanm nou p ap ka nouri, paske menm jan nou bezwen nouriti pou kò nou nouri, nou bezwen nouriti tou pou nanm nou nouri. Ebyen, m ap pase nou, se li menm tou, li menm kapab di nou kiyès li ye, mwen menm m pa fin konnen nou, se li menm ki ap di nou kiyès li ye, se frè Alex. Mèsi sèvitè ankò pou m di w bon. Frè m lakay ou. Mèsi. E lapè Bondye avèk nou. Amèn. Lapè Bondye avèk nou ankò. Amèn. Ok, se sa. E jodi a m santi m kontan pou m la ansanm avèk nou nan legliz lan. Bon, anpil tan m te vle la, men nou konnen kòman bagay la ye, travay lan pa fasil, nou konnen lavi kretyen an osi. E nou tèlman nan fè pakou, e sa k pèmèt ke nou pa t ka prezan isit la. Bon, jodi a nou prezan e pou yon bi byen detèmine. Avan nou rive pi lwen, m ap prezante fanmi an, paske fanmi an anpil. E nou gen madanm nou ki se Linda. Nou gen dezyèm pitit fi nou ankò, Rose-Carline. Nou gen Faya. E ankò, nou gen ankò Misou. Epi ankò, lòt lan pa prezan. Bon, pou m di nou ankò, mwen kontan, mwen kontan wè nou ankò aprèmidi an pou m reyini avèk nou pa bò isit. Non pa m, m te di l deja, ki se Evanjelis Alix. E jodi an, nou te vini avèk yon sijè pou nou te kapab debat. Ankò, mwen wè legliz la ti jan minim. E m pa konnen. Paske lè m te vini la premyè fwa, m te wè 2 frè ki te la. Bon, jodi an m pa wè yo, bon, m pa konnen èske se nan legliz lan sa ye oubyen se nan frè yo ki pa manke fè travay la. Bon, sa m te kapab di nou, pou nou fè travay la, e nou konnen rete chita p ap kapab, travay la p ap ka mache, se pou nou met tèt nou ansanm, pou nou chache sa nou pa wè yo. E m ta swete lè nou retounen la ankò, pou m pa ta jwenn. legliz la jan li pov lan, m ta vle jwenn legliz la pi gwo. Paske evanjelis Alix ap panse pou legliz la. Menm lè ke nou wè m vin ladan l premye fwa, men Rose Carline te deja pale m de legliz lan deja. Bon, mwen te gentan ap fè panse pou legliz lan. E mwen pa vwayaje di m ale nan lòt kote, men nasyonal mwen fè o nivo nasyonal paske mwen preche anpil kote. E pou m byen di nou, nou gen yon tèm nou te gen pou nou te debat aprè midi an ki se lavi kretyèn. Bon, e nou pap ka fin twò debat lavi kretyèn, men pou nou fè bagay, nou pral li yon grenn vèsè nan Bib la ansanm avè m ki se 1 Jan 5 an de vèsè 20 a 22. N ap kòmanse avèk yon kout amèn. Amèn! Pou respè pawòl Bondye, ann mete debou. Nou li nan non Seyè Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn! Nou konnen Pitit Bondye a te vini, li louvri lespri nou, pou nou ka konnen Bondye tout bon an. N ap viv ansanm ak Bondye tout bon an, gremèsi Pitit li Jezi Kris. Se li menm ki Bondye tout bon an. Se li menm ki lavi ki p ap janm fini an. Pitit mwen yo, veye kò nou ak zidòl. Amèn. Nou kapab chita. Ok. Jodi a n ap pale de Pitit Bondye a, ki se Jezi Kris. E kote Labib fè nou konprann, kote Labib fè nou konnen jodi a, vrèman Bondye a. Kiyès ki Bondye tout bon an, ki se Jezi Kris? Paske li di konsa ke n ap viv ansanm avèk Bondye tout bon an. Kiyès ki Bondye tout bon an? Jezi Kris. Se Jezi Kris. Se li menm ki Bondye tout bon an. Li di Bondye te voye Pitit li a. Li te voye Pitit li a vini. Poukisa l te voye l? Pou l te ka fè nou konnen Bondye tout bon an. Ebyen, jounen jodi an, fò nou kapab konnen kiyès Bondye n ap sèvi. Sitou yon kretyen. Yon kretyen legliz. Dèfwa lè kretyen an vin legliz, dèfwa moun nan vin legliz, li pa konnen poukisa l vini. Li pa konnen ki Bondye l ap sèvi. Men jodi an, m ta vle di w, Bondye w ap sèvi an, li rele Jezi Kris. Li pa gen de Bondye, li pa gen twa Bondye. Li gen yon sèl Bondye ki rele Jezi Kris. Ebyen, jodi an, kretyen an, nou dwe met, men gade, pou n mete nou tankou yon sòlda, paske batay la, travay la anpil, men l manke ouvriye. Ann mete men, ann mete men nou nan pat la pou nou ka bat li. Paske lavi kretyen an, nou konnen sa deja. Lavi kretyen an se yon bagay ki pa fasil. Ebyen, jodi an, nou vle legliz la ogmante. Nou vle legliz la avanse. Men pou legliz la avanse, fòk nou met tèt ansanm. Fòk nou viv nan renmen. Si nou pa gen renmen nan kè nou, legliz la p ap ka avanse. Si nou pa gen renmen nan kè nou, ou pa ka envite frè w, frè w, sè yo anndan legliz la. Amen. Alelouya. Ebyen, se poutèt sa jodi an nou vini pou nou vin pale w enpe de lavi kretyen. Sa k fè m, sa k pi bon nan leson ankò, se paske ankò pawòl la di konsa ke se li menm ki lavi ki p ap janm fini an. Ebyen oke, kisa pou nou fè? Se pou nou kenbe la, se pou nou kenbe nan levanjil. Men sa l di, Pitit mwen yo ankò, veye kò nou ak zidòl. Se pou nou veye kò nou deyò a avèk. Paske dèfwa yon kalite moun deyò a, moun sa yo nou wè deyò a, moun sa yo pa vyen de Dye. Anpil moun k ap vini, anpil evanjelis ap vini vin vegle zye nou anndan legliz, k ap vin avèk yon kalite anvlòp, k ap vin chache, k ap bay chak grenn moun legliz la yon anvlòp, etandiske legliz la gen anpil moun ki pòv, ki pa ka manje, gen anpil moun ki pa ka peye kay nan legliz la. Epi lè yo vin nan legliz la, se pran yo vin pran. Se pou nou kanpe. Pou nou di konsa, apa vòlè sa yo, nou pa dwe kontinye ansanm avèk vòlè sa yo nan legliz. Se pou nou ouvri zye nou. Mwen ale si lotò. Pral vwal kraze yon legliz pou mwen la. Sa pa ka fèt nan figi m nan la. Legliz la twò pre m. Twò pre m si lotò. Pral vwal kraze de ti levanjil pou mwen la. Ale rapid si lotò. Sèvant lan pa byen non. Sa gen 6, 6. Mezanmi. Pran ti dlo pou li, pran ti dlo vide sou tèt li mezanmi. Se sa menm lap pale a legliz. Menm lè se pitit fim li ye. Lèw legliz, ou Ou fin legliz ou pa dwe, ou pa ka tande sa y ap di an, w ap mache. Se sa nou t ap pale a. Ebyen, nou dwe pran egzanp la legliz. Alelouya! Mwen Jezi, Le sang de Jésus! Se pa pase la. Ale bon. Bon. Alelouya! Donk nou demare paske paske demon pa gen pouvwa plis sou sèvant sa. Demon pa gen pouvwa sou li Seyè Dye. E demon pa gen pouvwa nan legliz la Seyè Dye. O non de Jezi. Donk sache dans le nom de Jésus. Amen. Glwa. Glwa, glwa, glwa. Isi. Sa k pase? Anyen? Bon, men ok. Bon, pou nou tèmine, pou m di nou sa, nou konnen deja, nou te konnen deja nou nan batay avèk dyab la. Pastè di konsa mechan an ye. Bon, e pou nou tèmine, nou gen pou nou retounen legliz la ankò, e lè nou retounen, m ta mande pou legliz lan full, epi pastè legliz lan osi, bon, kòm nou te gentan di li pa prezan. Ebyen ok, se la nou kanpe, nou fè plas avèk sèvitè nou. Ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Se moman pou nou ankò rive pou nou al tèmine, men nou ta swete ke nou sèlman vini nou tande sa evanjelis la li vle di an e nou menm pou nou kapab pratike tou. Epi non sèlman tou, paske nou gentan konnen nou nan yon konba lè nou vin legliz nou pa vin pou jwe. Paske toutotan n ap bay kou, ènmi an li menm l ap bay kou. Mete nou sou men nou, mete nou aktif. Paske kantike se sèvitè, sèvant Bondye nou ye, nou dwe mete nou aktif pou nou kapab rete konsa. Paske kantike n ap bay ènmi an defi, li menm tou l ap fè la. Men se lè ki rive pou nou ankò ale lakay nou, mande pou tout sa nou prepare pou plis tèt nou, epi n ap retounen lapriyè pou nou. Pè adorab, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou di w mèsi pou fason ke ou te itilize chaken de nou e pou nou te kapab rete, pou nou te kapab gen chans pou nou te vini nan tanp ki apa pou ou a, vin ba ou glwa, lonè ou menm sèl merite. Ou va pwoteje sèvitè ou ki ankò te vini pou vin preche, pou vin pataje de nouriti k ap bon pou nanm nou. Ebyen tanpri chè Senyè, se moman ki ankò rive pou nou ale lakay nou, se sila yo ki pral separe en pa en, de pa de. Ebyen n ap mande w tanpri Pè adorab, menm espri ki te ankò mennen yo vini an, e menm espri sa a va mennen yo ale lakay yo, e pou lè nou kapab retounen yon lòt fwa ankò. Mèsi paske w te toujou fè nou gras. Ale an pè e ke Bondye beni. Amen. Amen.